Dosye imigrasyon, malerezman plizyè Ayisyen mouri nan wout pou rantre Panama. Ayisyen sa yo ki t ap travèse soti Kolonbi pou rantre Panama, nou konnen direksyon an se Meksik, aprè pou yo rantre kay Tonton Sam, malerezman yo pèdi lavi yo nwaye nan peyi Kolonbi. Ayisyen sa yo, malerezman o nonb de 4, e gen youn ladan yo se yon fanm ansent ki li menm pèdi lavi l nan katastwòf sa. Nou konnen anpil Ayisyen ap kite Brezil, ap kite Chili, ap kite yon pakèt peyi pou yo tranzite de Kolonbi, Panama epi pou yo travèse lòt peyi yo pou yo rantre Meksik. Men wout sa a, li pa san risk. Nou konnen byen e m pale de sa anpil, gen anpil risk pou moun k ap pran wout sa a. Men, kòm etandone volonte moun yo se fè l kanmenm, malgre tout risk ke sa li genyen, yo vle pou yo ale de tout fason. Moun sa yo ki mouri a, m ap raple, yo mouri nan yon zòn ki rele Akandi. Akandi se yon zòn ki sitiye, nou ta ka di, nan limit Panama. Se antre Kolonbi e Panama, paske Kolonbi ak Panama se tou prè. Malerezman, moun sa yo ki te nan bato a te genyen anviwon 16 moun ki te sou ti bato sa a, ki malerezman kapote e tonbe nan lanmè a, retire lavi Ayisyen sa yo. Wout sa a se yon wout ki tiye anpil moun deja, malgre gen anpil moun ki genyen rekonesans paske se la ki te pèmèt yo rive Ozetazini, men pa kont gon pakèt moun ki pa gen chans travèse wout difisil sa a. Se yon pakou kote moun nan fè, lè l rive Kolonbi, li pran yon bato ki travèse yon dlo avè li ki pèmèt li rive pi pre Panama, apre sa pou l travèse wout a pye a pou l ka rantre Panama. Lefè ke Joe Biden genyen eleksyon yo, sa vin ranfòse konfyans moun yo ke y ap ka rantre Ozetazini, vin fè yon pakèt moun ap pran wout la nan moman n ap pale la a pou yo ka al mande azil kay Tonton Sam. Chèche lavi pafwa konn detwi lavi. M pa di pèsonn moun pa al Ozetazini, men ou dwe asire w anvan menm ou pran wout sa a, ou konnen ak kisa w pral fè fas. Ou konnen ki risk w ap pran ou riske pèdi lavi w. Reflechi byen, planifye byen, si w gen pou monte yon bato, asire w ou gen jile sovtaj, asire w bato sa a ou santi w an konfyans, se yon bato ki nòmal, ki pa pral jete w nan dlo lè w rive. Pati nan sikonstans sa yo pa janm fasil. Mwen menm pèsonèlman m fè eksperyans sa pa t nan dlo, men mwen te rantre Ekwatè nan moman m t ap vin Brezil apre mwen tranzite de Ekwatè a Pewou, apre m fin rantre Pewou pou m travèse Brezil pou m mande azil, li pa t osi fasil. Men m te pran le risk menm jan anpil nan nou, nou prè pou n pran risk sa yo akoz sitiyasyon lavi a ki dèfwa pa konn bon pou nou nan peyi kote nou ye a. Se sa tou ki te mennen m Brezil. M pa vin pou m dekouraje w nan desizyon w, men m vin di w pou pran prekosyon paske pa gen de lavi. Moun ki mouri yo malerezman yo pap tounen. Sitou lè w mouri nan sikonstans dwòl konsa kote y ap chèche w, yo pa menm ka jwenn ou menm. Moun sa yo ki mouri a malerezman gen plizyè lòt ke lapolis kolonbyèn ap chèche jiskaprezan yo pa rive jwenn yo. Nou konnen lè yon moun tonbe nan dlo, y ap chèche w yo pa jwenn ou, se si ke w ap mouri. Donk chif sa a li ka ogmante. Si te gen moun ki nan wout la sonje rantre an kontak avèk yo pou verifye èske yo pa petèt youn nan viktim sa yo. N ap kwaze tousuit. Pran lòt videyo.